Koute byen. Mwen te di l yè nan pwen près la. Trè byen. Tout nèg ki fè pati de gouvèneman sa aktyèl sa la, tout nèg sa yo fè pati de ekip ki te fè san koule, ki te fè mò pou yo te ka patisipe nan gouvènman sa la. Tande, men sa k pase. Dyaspora ayisyèn nan, moun yo tèlman ap voye kesyon la, si w te gen yon ekran nan men w bò kote w lan, ou t ap gade live lan, jisteman ou t ap wè kesyon yo. Men sa k pase. Nasyon an t ap renmen, ekoute byen, nasyon an t ap bezwen pou bay menm si yon 4 grenn non ki enfliyan ki te nan mouvman ansanm avè w. Peyi an, dyaspora ayisyèn nan k ap soufri, ki konnen ke nan ki nivo y ap detwi jèn gason nan peyi a, ki konn nan ki nivo ke yon pakèt nèg nan gang nan peyi a, epi se nèg a sapat lan, se pitit sòyèt lan, y ap, kòmsi y ap bay pote tout chay yo, aprè tout planifikasyon fin fèt ansanm avè l. Bay peyi a 5 grenn non Vitelòm, fè sa pou nasyon an, fè sa pou larepiblik, fè sa pou tèt ou, fè sa pou pitit ou, fè sa pou fanmi w. Bay peyi a 5 grenn non. Nou chita avèk ex senatè Nenel Cassy. Nenel Cassy. Nou chita a Mèt Michel. André Michel. Nou chita avèk direktè aktyèl la, se fè pati de manm. Kiyès e w ap pale direktè aktyèl ki pati? Direktè de la polis. Sa vle di Frantz Elbé. Fè pati de lekip. Sa vle di Frantz Elbé. Frantz Elbé. Ok, sa fè 3. Fè pati de lekip. Ok. Nou chita avèk le premye minis avan ke l te kote l ye a. E koute byen, sa vle di ou pa sa, Ariel Henry w ap pale la? Tout moun nèt sa yo chita ansanm avè nou, Ariel Henry kiyès ki akouche l? Se lanmò Jovenel ki akouche Ariel. Ok, reprann non sa pou nasyon an k ap tande w paske Vitelhomme, w ap pale laverite. Notre premier ministre, notre premier ministre, notre représentant, le chef du CSPN. Ariel Henry. E nou chita avèk le ministre de la planification. Sa vle di Ricard Pierre. Ricard Pierre. Trè byen. E nou fè divès rankont o nivo Dèlma 75. Nan ki baz, nan ki lokal? Kay un ex depite. De ki depite? Depite Senril. Senril, depite ki... Nou chita kay depite Senril, nou chita kay Daril, o nivo 75. Daril, nan, o nivo 75 toujou? Dèlma 75. Ok, pou n te, pou n, ekoute byen, pou n te planifye ki mouvman dirèkteman, pale klè ou trè veridik, paske ki sa k pase, ou wè moun yo la ap bat bravo pou ou la. Moun yo apresye verite ke w ap pale yo. Ou santi ke w konfòtab, ou deside pale. E m ap di w sa Vitelòm kote m ap pale avè w lan la. E kòmsi peyi Dayiti pa t janm te gen gang ditou pou nèg ki o pouvwa aktyèlman la. Se kòmsi peyi Dayiti pa t janm te gen kidnapè ditou pou nèg ki nan pouvwa aktyèlman la. Se sèl ou menm ki kidnapè pou yo. E se sèl ou menm y ap planifye tout. Y ap, ekoute byen wi, ekoute byen, ekoute byen, ban m ba ou talè. Se ke lè nou te nan kwizin nan, sa n t ap trete anndan kwizin nan, yo pa t janm panse ke mwen menm m t ap janm chita pou m di ke jan ou vle ban m manje a, m p ap manje konsa. Dayè, m pa yon timoun ki chita dèyè kay, ni m pa yon timoun ki anba ban. Ekoute byen. M pase sou ban a tout nèg. Ekoute byen. Mwen pa fè klas, mwen fè etid. But mwen gon fòmasyon. Trè byen. Vitelòm Inosan. Yon nèg k al lekòl, yon antreprenè, yon nèg ki dirèk, ki pa janm pè, ki met kanson nan tay li, ki kanpe nan taba, ki fè tout sa l fè yo. Èske w konprann? Vitelòm, w ap jis di nasyon an, pou la repiblik, paske kote m ap pale avè w la, kesyon ap vin jwenn ou la. Moun yo renmen jan w ap pale, moun yo kontan jan w ap pale a. Nan rankont ou te patisipe ansanm avèk premye minis aktyèl lan ki potko premye minis alepòk, ki se Ariel Henry. Nan rankont sa w ap di pou peyi an, e m ap di w se grenn posibilite ke w ap genyen la a. Se pi gwo kote ke w ap pale la, ou trè konfòtab, w ap pale sou yon platfòm ki pwòp, ki onèt, ki clean, ke w ap pale avèk yon jèn gason ki onèt, ki konnen ke nan ki nivo yo detwi jèn gason nan peyi Dayiti. Jodi an pou di peyi an, nan rankont ke ou te patisipe avèk Ariel Henry an, kisa k te planifye nan rankont sa? Kisa k te di nan rankont sa? Nan ki bi rankont sa te fèt e ki dat li te fèt nan peyi an Vitelòm? Pale avèk nasyon an. Tout avantaj ki te bay aprè ke n te fin debarase n de pouvwa phtk, mwen menm ke m te gen avantaj ke n t ap jwenn nan Taba pa rapò m te toujou kanpe nan kad resansman, m te toujou t ap batay nan yon sant spòtif ke nèg yo fè anpil dega ladan kote w wè yo kraze a, ke m t ap batay ke yo menm yo te gen tout mwayen posib yo ta pral ban mwen swadizan pou m te ka gen kontwòl pou m jere pozisyon pa m nan, pou m sove popilasyon pa m nan. Aprè tout negosyasyon, se sa k l'une des raisons, André Michel pa t ka viv kote l ye a, l te vin viv kote nou an nan Tabar 68. Tout mesye sa yo, se la yo te vin pran refij yo de kote pa m. Bò kote w. Pandansetan nan peyi lòk, se mwen ki te sèl wotè, se sèl mwen ki te sèl moun ke yo te wè ki te ka fè chita a tout nèg geto pale avè l, sansibilize pou nou wè si n ta akouche gouvèneman. Trè byen. Vitelòm Inosan. Vitelòm Inosan. Avan ke Dakò, wi, suis à la ligne. Ekoute byen. Nan rankont ou te genyen avèk premye minis aktyèl lan ki potko premye minis alepòk. Nan rankont sa, nasyon an, peyi a, tout moun son sèl kesyon. Kisa Vitelòm te, kisa k te di nan rankont sa, kisa k t ap planifye nan rankont sa, Vitelòm? Pale a peyi a. Tout sa ke n te planifye, se te debarase nou de phtk pou nou te restriktire yon lòt gouvènman. Lè w pale de debarase phtk, w ap pale de, sa vle di dat rankont sa, se te avan asasina prezidan peyi a ki se Jovenel Moïse, pa vre? Prezidan Jovenel. Sa vle di ke debarase phtk, e se li k vin, sa vle di planifikasyon rankont lan, se te planifye 7 jiyè oubyen kisa l te ye Vitelòm? Alo? Alo? Wi, wi. Wi. Èske rankont sa, se te planifika, nan ki dat li te fèt? Èske w pa sonje mwa a? Èske w pa sonje jou li te fèt? Nan ki dat li te fèt? Alo Inosan? Li genlè gon ti pwoblèm e. Wi, je suis à la ligne, Bertho. Vwala, vwala, Inosan, ou t ap byen pale. Mwen la, mwen la. Te gen yon koupi, te gen yon koupi. Èske ou pa ka ba nou, èske ou pa ka fon ti rapèl pou nou, ou ta fon ti reflechi sou dat rankont sa te fèt lan e lye rankont lan te fèt lan? Rankont sa, èske, tcheke dat rankont lan pou nou, silvouplè. Ou pa sonje? Ou konnen nou deja ba yon ultimatum de 72 heures. But swit a ultimatum nan, gen enfòmasyon m ka ba ou yo an prive, men pa kont, n ap chita sou baz ke n ap travay la. Ekoute byen, ekoute byen, men sa k pase. Ou bay yon ultimatum. Vitelòm, m ap di w yon grenn bagay. M ap di w yon grenn bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Ou bay yon ultimatum 72 è. Kote m ap pale avè w la, nou anndan 72 è a la. E kot nan minit m ap pale avè w la la, yo ap travay nan mwens ke 72 è a li menm pou yo fann tèt ou. Se sa ke m ap di w la. E ou gen peyi a, ou gen posibilite pou ou menm pou stope sa k ap prepare yo. Paske yo konnen w, ou konnen yo. Paske chat konnen, rat konnen, barik mayi ap rete la. Men w gen yon grenn posibilite, avan tout, avan 72 è a rive, pou di peyi a, Kisa k te planifye avan asasina Jovenel Moïse? Kisa Ariel Henry te di nan rankont ou te gen ansanm avè l lan? Kisa lòt nèg yo te di? Kisa k te fèt? Ki dat rankont lan te fèt? Èske se 5 jen? Èske se 5, 4 jiyè? Èske se 3 jiyè? Ki dat li te fèt? Kisa k te di nan rankont lan? Di peyi an sa, rann tèt ou sèvis sa, paske m ap di w grenn bagay. Ou gon bonm laverite andedan w la. E dyaspora ayisyèn nan gen posibilite pou yo di tèt nou, nou kapab lave Vitelòm la atravè sa Vitelòm ap fè la a kòm laverite. Men si w pa fè l, tout se kòmsi m ta di w w ap sere pou tout nèg ki te patisipe nan tout rankont pou planifye asasina. Wi, jisteman. Bertho, m kwè si w ap raple w 6 jiyè vè lè minwi, premye bilding yo atake se bilding mwen. Evidamman. 6 jiyè avan lanmò Jovenel. Wè Jovenel mouri, premye kote yo atake kòmsi pou sonbwe m se lakay mwen. M kwè ke ou konprann mwen klè la. Mwen konprann ou, men sa k pase. Paske la li trè eksklizif. Wi, tande, tande. Tout 5, 6, tout 5, 6 jiyè, nou a pou pale. Tout 5, 6 jiyè, nou a pou diskite. Jovenel tonbe. Jovenel. Minwi premye kote k atake se mwen menm. Ekoute byen, tande pou n pi klè, paske kisa k pase, yè ou fè yon deklarasyon, e pa rapò avèk jan m eksplike pèp lan, peyi an, nasyon an, pèp ayisyen k ap tande nou sou live sa la, paske kote m ap pale avè w la la, ou gen 2000 konbyen moun k ap tande w, k ap tande w, k ap tande w live la, e l ap monte toujou, moun y ap share live lan, moun y ap kòmante, moun y ap pale tout pawòl la, moun yo di w ap byen pale, e misye gen posibilite pou l tou di tout sa k anndan l, paske men gen yon grenn bagay la Vitelòm. Ou gon seri de operasyon kote m ap pale avè w lan la, ki pral friz tout taba nan men w pa rapò avèk kote m ap pale avè w lan la. E nou menm nan Info Bertho, nou gen enfòmasyon de bòn sous. Enfòmasyon pou nèg yo friz taba nan men w. Men w gon grenn posibilite pou kraze la repiblik plat avèk laverite sa yo ke n ap poze w kesyon sou li la. Kisa, nan dènye rankont ke te genyen avèk Ariel Henry, ke lòt mesye yo te prezan avèk DG lapolis aktyèl lan la, kisa nou te di pou nou te rive 6, 7 jiyè a? Kisa k te di dènyèman? Dènye rankont lan. Te gon koupe ladan l? Vwala. Ou avèk nou Inosan? Wi, m la. Vwala. Èske w tande, ou tande kesyon nou an? Alo? Èske w la? Alo? Wi, wi. Wi, m la, m la. Vwala. Tande pou pli presi, pou pi dirèk, di peyi an, kisa. Kisa k te pas, kisa k te pale a, nan dat sa a, 4 pou rive 5, jiskaske pou nou rive 6, 6 jiyè, pou dekouvri, pou debouche sou 7 jiyè a. Di nan dènye rankont ke te gen avèk Ariel Henry an, kisa k te di Vitelhomme? Pale avèk nasyon an. Tout sa k te diskite, m te, e tan kòm yè m te fè yon apwòch sou li, kote ke m te di w tout mizanplas la te fèt an ka de fantom 509. Trè byen. Majorite a te fòme prèske anndan enstitisyon lapolis la. Trè byen. Yo te gwoupe nou aprè tout sa ke ki te fin fèt, kòm mwen menm, gen moman yo te bezwen mwayen, se mwen k ap dis, k ap dat, k ap envesti nan tout sans. Trè byen. Ok? Bon, aprè akouchman, nou fin debarase de phtk, ke nou fin mobilize tout akò ke nou gen pou n fè, men ki avantaj ke mwen menm m ap genyen. Touswit ke tout mizanplas fin fèt, gouvènman fin statye, yo vin jije ke m pa merite sa ke yo te pwopoze m. Nan sans lan, plan yo, destinasyon yo, se elimine mwen menm dirèkteman. Ok. Ekoute byen. E ou fini pati sa. E ou reponn ke touswit aprè, alò vè lè minwi ou di mwens aprè asasina Jovenel Moïse, premye bilding y atake se bilding ou genyen anfas Pak di Souveni an, nan Taba 70 lan. Kisa k fè se ou menm ke nèg yo atake dirèkteman an premye? Rezon anpil bagay ki te diskite. M te byen ebide yo. Ok. Tankou kisa? Alo? Wi. Tankou kisa? Tankou pou n te debarase n de pouvwa phtk, de prezidan de la repiblik la. Pou n te asasinen Jovenel. Alo Inosan? Wi. Pou n te asasinen Jovenel 6, 7 jiyè. Dènye rankont lan li te fèt egzakteman an prezans Ariel Henry. Tout moun nèt. Trè byen. Vwala. Vitelòm nou konstate ke tout moun wè se ou y anvi kòmsi ki lòm a abat pou le moman. Moun ke yo vle elimine pou le moman. Mwen menm men sa ki ekstrèmeman enpòtan. Fòk ou dirèk avèk peyi an. Pase m ap ba w pale la pou w lave tèt ou pou w di tout sa k anndan w. M p ap gen, m p ap menm, m p ap menm poze w, poze w, poze w, poze w, poze w. M jis gen 2 kesyon pou ou. Men sof ke w ap jis bay pèp la detay. Men rezon ki koz Vitelòm ap sibi tout sa l ap sibi la yo. Men kiyès k ap atake Vitelòm dirèkteman. Men kisa, men kisa. Pale avèk nasyon an, fè tout, ou mèt emisyon nan men w, kale kò w, fè sa w vle, di tout laverite sou platfòm ou. Ann avanse Vitelòm. Kòman ou di Bertho? Trè byen, mwen di w konsa ke w ap pale avèk peyi an, w ap pale avèk nasyon an, w ap di yo tout sa ki koz w ap sibi tout sa w ap sibi la yo an detay, w ap di kiyès k ap atake w dirèkteman, men rezon 1, 2, 3, 4 ki koz y ap atake w yo. E men kisa k pou fèt, men kisa w pral fè. Paske nou konnen w bay 72 è. E jisteman fòk ou pale avèk mesye yo, fòk ou di sa w ap di yo a, e fòk ou di pèp la laverite. Pale, ou gen tout emisyon an nan men w kote m ap pale avè w la la. Pale avèk peyi an, lave tèt ou, klin tèt ou, di tout laverite w kote m ap pale avè w la. M a poze w grenn kesyon m gen pou m poze w lan, lè ou pral fini. Bon, Bertho, mwen m panse ke li trè eksplizif, li trè transparan. E si ke n pwente du doigt swit avèk kolaborasyon ke nou te gen avèk les membres du gouvernement, les membres du CSPN, e an plis, m te ka di w les oppositions, les oppositeurs politiques, les membres de l'opposition, ou konprann? But m panse ke yo gentan wè a tout moun ke nou gen pwoblèm, tout moun ki deside anfas nou. Se moun ki pa gen mo, moun ki pa respekte mo yo. Trè byen. E moun sa yo ankò, pandan se tan yo fin epapiye kisa ke n te genyen nan kad biznis nou, pou yo te fè peyi lòk. Trè byen. Aprè kounye a yo vin wè kounye a la, pandan yo fin debarase n de yo, yo wè se nou pou yo egzekite. E poutan se byen konte mal kalkile, paske chat konnen rat konnen. Chat konnen rat konnen. E mwen menm m di tout nèg la m se koulèv, krapo pa ka vale m. Ok. E trè byen. Vitelòm Inosan, w ap tande nou? Malalin. Kote Joseph Felix Badio? Joseph Felix Badio. M panse ke gen enfòmasyon an plis gen detay sou yo ke mwen. Non. Tande, ekoute byen Vitelòm. Ou gen sous Bertho. Se pas, ekoute byen, se paske m konnen ke w gen detay e m konnen se ou menm popilasyon vle k di l. Joseph Felix Badio bèl e byen vivan, l egziste l an Ayiti. L an Ayiti, ki kote l ye? An Ayiti Bertho. Joseph Felix Badio bèl e byen prezan l an Ayiti, nou konn kote l ye, avèk kiyès li ye, kiyès ki kote ki, tande byen, Paske kote m ap pale avè w lan Badjo, si l depi l ann Ayiti, li pa ka nan lari a menm jan a Vitelòm. Fò l gen yon kouvèti kòmsi nòmal ki pou pwoteje l. Kiyès k ap jere Badjo kote m ap pale avè w la? Polis Nasyonal Dayiti. Polis Nasyonal Dayiti. Sa vle di w ap pale de Frantz Elbé. Alo? M klè avè w, Bertho. Trè byen, Polis Nasyonal Dayiti. E Vitelòm Inosan, jisteman, ou pale avèk peyi an, nasyon an konprann ou. Moun yo konprann trè byen. Joseph Félix Badio, bèl e byen prezan lan Ayiti, li sou kontwòl DG Lapolis Nasyonal Dayiti a ki se Frantz Elbé, ou pale avèk nasyon an. Vwala. Enben, Vitelòm, men sa k pase. E peyi Dayiti, gen anpil koze k t ap pale. Gen anpil koze k t ap pale e m vle w pale avèk nasyon an sou sa k t ap pale yo. Kisa bagay la ye? E gen yon kesyon de Fantom 509. Fantom 509 ke gen yon atis trè koni nan peyi Dayiti ki se atis Barikad Crew, tout moun konnen sou non Izolan. Izolan te di Fantom 509 se de polisye legal, pa gen nèg an sivil ame ladan l, pa gen bandi ladan l. Vitelòm se 2 polisye nòmal. E tout moun te wè Fantom 509 lan, li te tout kote nan la repiblik. Yè ou klè ke ou se manb fondatè Fantom 509. Vitelòm di nasyon an, kiyès ki te pran, ki te gen, ki te vin avèk ide Fantom 509 lan? Kiyès ki te chita devlope estrateji pou n te vin avèk Fantom 509 la? Pale avèk peyi a, bay peyi yon ti detay pou nou, tanpri. Les initiateurs d'oppositeurs. Tande byen, pi klè, swa pi klè. An nou pale, an nou pale bon kreyòl nan lang manman nou avèk papa nou an, paske moun nan Tougou nou ap tande nou. Opozisyon te vin ak Fantom. Opozisyon. Palan de opozisyon, sa vle di yo te chita avè w, epi yo di Vitelòm men sa n pral fè, se sa? Depi m di opozisyon, w gentan wè se, m te ka di w, se komisyon an definitif. Tout moun ki te fè pati de opozisyon an ki te rann ke nou akouche pouvwa sa aktyèl la. Ok, ok, ok. Fantom 509, yo, lè. Èske, èske, yon senp ti kesyon Bertho. Èske aprè Jovenel fin mouri ou tande pale de Fantom? Non, Fantom nan jis disparèt. Disparèt, èske Fantom nan pat genyen egzakteman yon, m te ka di yon arète ki te sòti ki te fè rekonèt ke Fantom nan egziste? Wi, Fantom nan, Fantom nan te di l egziste, se son de polisye. Kot biwo a? Kot administrasyon an? Enben, se ou k pou ta di nou li, se ou ki te ladan l. Aprè 72 è lan w ap konn plis.